nou te gon tè. Men sa se yon yanm n ap fouye la, nou pa konnen konbyen tan n ap fè pou nou fouye yanm sa. Wè, loko. Yon kivèt yanm ra bon. Lè pou manda pote. Sa se fouye a wi. Ale pou wè. Gade gwosè yanm nan. Pandan n ap fouye, chache kalalou a bò. Bon. Mwen poko souke. Yanm sa, wè. Sa se pa, kòman di a, e pa efèk to, non. Souke, souke. Se pa yon grenn fèy. Se pa yon grenn fèy, sa se yon yanm natirèl, yanm sigin. Sa di la. Di e ka fè pat, e ka plonje isi. Pou piti la gon 50 liv yanm la. Gon 50 liv. Sa la wè vann ni Sen Domeng jan ye la, la nan makèt, makèt ou gen kòb. Se peze, ze peze, mete sou balans, wi. Wi, la gon 50 liv yanm la. Si te gen chans ou rantre ak lòt bwa. 50 pa 60 la, kontwole. Bon, piti. E ta nèg k ap fè kate jaden. Si te Sen Domeng ka vann. La, j'ai dit. Ban m fon kou sou bouke. Fon kou non. Pral montre w konbyen nèg k ap fouye yanm sa, mesye. Misye fin fon kou, djay. Misye fatige. A se misye k pral nan yanm nan. Ale. N ale, Dadou. Non, fò ale. Twò wo. Ou konnen ki w ap jwenn li? Zanmi, gade yon yanm. Sa yo ka wè fè m ankò. Yanm lan. Lè m t achte yo, se pa bout konsa yo te ban m. Konpostaj la ka fè, wi. Sou bit. Ah, wi, sou bit. Fò l fouye, fò l bay. Sou bit, monchè. Men tè sa lou mèt la. Si w wè tè kòm moun Latantri fè, moun Latantri fè patat. Nan sak. Nan sak. Nan sak tou. Li mete sab. Wi. Wi. Loko, monchè, sistèm sa.